Bonjou pati ou di Senegal, made falen komunike konsey de minis Boutaye Merke di 20 Novom 2024 te prezant la Republik, monsye le chef de l'Etat Basiou Djamay Djar had fayi prezide kofale te prezant de la Republik. Prezant la Republik, mounje le kadou li mounje ke mwen felisite len yen le pepl Senegal e biti mobilizasyon, biti mot, bingen mot. La démocratie est euh, euh, en train de se dimanche, nous avons Nous a fait député qui a fait un député qui gouvernement, Monsieur le premier ministre, ministre de l'Intérieur et de la Sécurité publique, ministre des Finances et du Budget, autorité administrative, le gouverneur, le sous-préfet. Direksyon jeneral de eleksyon, misyon diplomatik e konsuler ou Senegal, manam nye nek Chebutimre ou difore prezante Senegal, komisyon elektoral nasyonal otonomi mwen Sena, konsey euh, nasyonal de regularizasyon de l'audiovisuel mwen Senera, ak fokse de defanse e de sekwite yi mwen lendi diay de defol bu bach bach bach,

Euh, Bet tak na taydi mou moun an majorite bou ken nan tabli wou l foleti Asamblè Nasyonal bi. Donk prezant la Republik, felisite nan ki nga hamtene mou di M. le Premier Ministre Ousmane Sonko. Prezant la Republik, fateli nan tamit gouvernement bi, ne defko amansolo lol, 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 euh, nou tahawou bou bar ligye iti li nga hamtene mou di Vision Senegal 2050. Vi nga hamtene ni mou wara andi Senegal 2050. Bo khamne dey moun bopom Senegal pou bo tegouti dege Senegal pou nat. Prezident la Republik wak nan ne, euh, de nyou wada andi ay tchopite, yu aman am solo, me tamit nyou andiko ti fason bou mou gana gave tibir Senegal. Mounenak, loulou nak, defile bo khamen tene ne nyop le konserne, te il fok nan pou nyou men kye yege, nyou men di tel, nge euh, sok laye Senegalaye. Mou iti waloun koum koum, koum mounen ke sisen ay lokalite, nyou khek dun nou boucherbe, Nou fachebe, Senegalè bou am soklan mbou la le poche mounou ko euh, fayt. Euh, Lin nga khamantene, tamit, mwen Senegalè aksebi nyo war am ti servis sosyo yi an jeneral mounan eke se opital bak, lenen ak lenen le plo soklan ti se lokalite, boko soklan nga warko mounan euh, dem djeli mou djerin la tamit. Ak tamit, nyo nyo gane gawale ligye tamit li nga hamne mwodi. Euh, Geni, nou ni len deforme, bo nou am metye. Nou moun li gey dara. Sou kade fe, nou do len jok tamit, li gey. Tekne ki tamit, li nga hamantene ne mwodi, new deal teknolojik bi, nou ni gawe demare ko. Promosyon ou teritwari, di son gen, monsye le premye minis, voilà, prezant pasif, sa e bou deman ben pol, tok wak len, li nou fò nam mwedef, ak loun nou nye, pou mounen ak loun nou nye, pou denyo wara feheba, pol yoy nou nye, pou nou moun len ye,

Nous avons une politique publique, mais ce que nous avons, que le gouvernement. Le président de la République, le gouvernement, surtout le Premier ministre, ministre de l'économie et du plan, euh, ministre des Finances et du budget, pour que nous ne puissions euh, finaliser euh, la présentation du conseil des ministres bi pour après le monde euh,

Ti adbou doy wak la, adbou hamatene tamit organize nan ti nyari eleksyon nasyonal yu mak, men yon ligye nan yon ligye pou moutu ayip. Donk mounen kontan nan ti lolou. Wak nan len tamit nan jisnen nan yon neke di jubanti wak, di andi wak ay reglaj, jisnen tamit ligye pou yon neke li ligye ti waloum reedisyon de kont bi, ak tabi mobilizasyon bi nan hamatene yon mambou governman bi yep pou defnen ko nyek ligye bi genem mounen bak te kontan nan si lolou.

Meta met, yon yon fèchebe ligye yon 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 gana devolope syon yon industrie yon yon reyo, euh, souka defè, nak lolo yon moun atak yon moun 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 syon yon bop, syon yon bop, kom kom, nak lolo defè yon am solo. Prezident la republik, wak nan governman bi nan yon djel, bepe dispozisyon bou mwara djel, moun mw fèchebe nga khamantene yon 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 gaw fikse, le nga khamne mwadi njegu kilogete, be nga khamne nge produteri mwam len kowara djaye.

les deux systèmes si poche, mais nous avons de l'industrie. Donc, de façon locale mais la production de la guerre Sénégal. Pour dire le président de la République, monsieur le Premier ministre, nous avons organisé un conseil interministériel pour faire une campagne qui nous a fait une campagne qui nous a fait une campagne qui nous a campagne Voilà. Présent, vous me de ce que vous avez dit, vous avez dit biennale de l'art africain contemporain. Nous avons dit que semaine avons une semaine passée. président de la République félicite notre Boubard, Madame le ministre de la Jeunesse, des Sports et de la Culture, euh, Secrétaire d'État à la Culture. Bi, aux industries créatives et au patrimoine historique, président du comité d'orientation au Bienalbi, Akte nyepe nye nga hamne nyo yon touti waloun kultur ten yon mobilize woun, gil, euh, nye nga hamne mwone kon evenman bi mwone revisiye. Dak evenman bu makle tibir Senegal, me tamit tibir Afrik bi yepe. Prezident la Republik wakne gouvernman bi nen yon gwenne ligye, gwenne douolel organizasyon ou bienal bi. Dak te bouy amat, an 2026, dan 2 an, da fay fèkne Senegal mware organize tamit Jeuz Olimpik de la Jeunesse. Donk mwen kon fate 2026, Senegal de organize. Jeux olympiques de la jeunesse. Nous Monsieur le Président de la République, Madame le Ministre de la Culture, nous avons besoin de l'argent pour les manufactures des arts décoratifs. Nous avons besoin de l'argent pour les arts décoratifs. Nous avons de pour les arts sénégalais. Voilà. Président de la République, nous avons besoin de pour les

École nationale des arts et métiers de la culture, nous avons fait que président de la République, nous avons fait une commémoration le 1er décembre 2024. Donc, le 1er décembre 2024, nous avons fait le 80e anniversaire, de événement ou massacre de Tcharo. Nous avons fait le 8e anniversaire, et nous Après, fait le massacre de Tcharo. Après, nous avons fait le 1er nous avons fait le 1er décembre Donk loul na, ki nga hamante mo euh, ne modi monsye le premye minist, te fay yag wak nenene, dene nou chanje fason bi nga hamante nenene mounm le nou dan celebre bisbi ni. Donk il a falu 80 ane dyal pou ke nou amnyo hamante nenene nyon, ne euh, bugne nyon chanje mberi. Donk nene, mounm monsye le chef de l'Etat, Nè premye minis ak minis de force zame gaw pare leple nga hamtene mwen aktivite yon wara defi pou manifestasyon internasyonal bo bonon. Nga hamtene denko e def gir sargal sounyo tiraye Senegalye ak sounyo ansyen kombatany. Nak nyon, e, denyo ligyeye Senegal, nak nyon.

euh, mou, Président de la République, Néanmounglé, félicite Boubacar euh, qui euh, victoire, a am victoire, boue historique boue dans la Ségil Sénégal, Ségil -Afrique. Voilà, Président de la République, vous me parlez, Monsieur le Premier ministre, Je Kadou, félicite peuple sénégalais. Félicite n'angu, n'angu, confirmation Ti proje bin akamnenen mom len len andin ngit sopi ak andi ay sopite ti lin akamtene modi Senegal. Te binyen fale monsye le prezant de la republik me tenyen dolel kowat ti binyen len djokhe majorite foleti asemble nasyonal. Mon monsye le premnyen minisre nen li dafay wane wouloute binyen amsinyon ak kontan binyen kontan ti ligye binyou nek di def depi binyou falo ak legi loul mwi wane ne rupturi nen digon. Nyo gite belegi. Mwen monsye ou le premye menis wak nan tamit gouvernement abine bouke nan bayi nan nou kontini nou gane sak ligi sou ka defen nan realizasyon yon nou dik pop Senegal ebi. Linnen wak nan loul la nye def nou moun ko tek te bopare nou lal ko fep man ap domen yep finnen ko dik yep nyom nou moun ko di sel sen bop. Donk monsye ou le premye menis loul la wak. Wakna tabit ne, denyo wara gaw finalize ki nyari semen yini dinyo, euh, dosye bi nga hamantene ne, mwoy tek yon bi, tali bi, fi nyo wara diya ti atoum 2025, ti waloun program ak proje bi nga hamantene ne, euh, mwom len len prezante won mwi referansyel Senegal 2050, me tabit nou ligye ki proje ou budget 2025 bi nga hamne mwom len wara yobu asamble, National. Monsieur le Premier ministre, je suis content de vous dire que nous avons fait une commémoration de la mort commémoration 5 ans et que nous avons préparé pour le 1er décembre 2024, le 80e anniversaire du massacre du tirailleur sénégalais. Pour dire Monsieur le Premier ministre, je suis content de vous dire que nous avons fait une commémoration de la mort de 5 Content de ce qui est le ministre de l'Union depuis avril à septembre 2024 Nous devons continuer à finaliser l'action de l'Union pour le en 2024. En tout cas, nous nous avons un budget, permette devons nous faire un peu de temps. Voilà, donc, Monsieur le Premier ministre, le président de la République a une nomination la def euh, mon Kadef qui ministère de l'intégration africaine et des affaires étrangères. Donc, moune de nommer, nommé Kinga Hamantene Maudi, monsieur Christian Alain Joseph Asokba, né conseiller des affaires étrangères. Donc, président nommé n'oc ambassadeur, directeur du protocole des conférences internationales et de la traduction, pour remplacer Magay Gay. Voilà. Ni mouye, communiqué conseiller des ministres, bouteille mercredi 20 novembre 2024. ملدی جو خوانده بود بینم یه